Èske s on chyen oubyen èske s on moun? Sa m ap di a ka parèt yon ti jan flou pou ou. Men la a, gade byen jèn sa a. Li gen tout karakteristik yon chen. Li jape, li manje tout vye vyann ki nan rajè, li dòmi atè e silvouplè, li niche pati l menm jan ak chyen yo konn fè sa. Li al grandi nan yon rajè ak yon gwoup chen. Chen yo. Bro, avèk anpil respè m gen pou ou, eskize m wi bro. M ap redi w ankò, avèk tout papa nasyon ki mouri ki ap tann jijman l, si se Desalin pou ou an brother. M ap di w l avèk tout bagay pa bouch mwen brother, Jezikri te mouri, li resisite e l ap retounen pa nan non Jezikri. Sonje m di. Jije. Non Desalin gen pou l jije, papa w Napoléon pap jije, frè Gab kolangyèt manman w, chawony. Nou wè m gen desans pou n apresye moun ki ba n libète. Mon frè Gab, wè nenpòt kote m wè w nan lari m ap bat ou, m tou di w sa. Pa janm kwaze wout mwen. Ou pa ka pèmèt ou ap pran sa Desalin. Bon m di w sa mwen menm, voye papye ban mwen, fè lapolis arete m. Depi m wè w nan lari m ap kase djòl ou pou frekan. Ou pa janm ranse ak Desalin ankò. Baz. Bon konsèy, Topson. Bon, Topson, ou, dat ou isit, men nou isit. Epi, w pa la bouch ou konsa. Paske nan Haitian may, paske bay rap ayisyen, man. Don't do that, bro. Paske mwen menm, baz. Ban m pale tou non, baz. Tout nèg konnen Topson. Si tankou m ta chwazi, m di, yo, Topson pale twòp, m pral fè l lèd. Gade yon bèl hit, gade yon bèl hit m ap ba ou. W ap byen pase. Ah, Topson, Topson, son nèg m te ka mete nan ti chèz, epi m fè w ap pale bay tout moun live, wi, men. E gwo dyòl ou genyen, ban m pale non. Oh, konsekans wi, konsekans gwo dyòl. Men Mako bat ou, Mako ap mache nan tout vil la. Mwen di w nèg ki bat konsekans k alèz deja. Konsekans ou pa vin jwenn, ou pa vin jwenn nan baz mwen deja New York. Tande, ou pa vin jwenn nan baz mwen New York, ou konnen m pral ba w chalè epi w wè. Ki chalè w kouri vin ban m lanmen tankou yon ti spagèt, e sa fè m pa ba w respè men. Kòman, nan New York la, nan New York la? Nan baz SMI an, nan baz Bèlòf la, mezanmi. Baz SMI. Tande. M gentan konn anba kòmantè yo, dife pral mete. M gon fason m chante sa m viv yo. Nivo pa trete, lari a malad sa m spit yo. Rapè pa swente, e malgre rap ap rete rap, sèl mizik mwen k ap rete. Paske chak lè m pran mic. Al nan cash app ou, montre tout transfè ou resevwa yo, montre tout dènye transfè ou resevwa yo pou wè si e pa Don Fanm k ap voye kòb ba ou. Topson, Topson, si ou te gen prèv, ou te gen moun ki voye kòb ban mwen nan cash app ou t ap montre. Ada Marco monchè, w atis ou ye menm bwatye slip menm, montre m volan machin. Menm pou achte slip e fanm ki pou voye kòb ba ou, pou fè cheve w, an seri. Menm mwen pa yon talan ki depase konfime. Ebyen, menm kote a, misye pase kaka, misye fè mizik lan. Zò baz, m nan live baz mwen, m nan live man, what up G? What the fuck? Ayisyen san prensip man. Nèg la wè m nan live l ap bat vit mwen pou l mande m fè foto. E konsa w tande Bob Caro maledve, Bob Caro fou, Bob Caro tèt jan. Yo, fucking Bon m di w, Bob Kayou s on bon rapè. Paske mwen menm, wi. But èske w pa dakò ke misye fè anpil li pou game nan? Ok, si misye fè anpil pou game nan, e Rock Fam Barikad, e Fantom li menm, sa l fè? E Wendyy, sa yo fè? Non men misye. Non se Bob Kayou gon ti album ki sòti ki pa sot la rive anfas la. Men se konsa l ye mesye. Li gen kèk mizik ladann ki mache men Bob Kayou pa ka met tèt li nan pozisyon. Mwen respekte misye kòm bèl atis baz. Se. Gon videyo m wè, kiyès m wè k ap pran se Kesnel. Kesnel ap pale de Tupac. Bon, tande byen Kesnel. Kisa Kesnel konn de Tupac? Depi lè Kesnel, Kesnel vini se Brezil li ye, e Brezil l ap pase mizè, Kesnel pa janm kòmsi vin la kote kote moun ap viv. Kounye a pou Kesnel pa pè l ap ranse o wi, o Tupac sesi sela. Bon kisa, bon kisa Kesnel konn de Tupac? Hein? Kisa? Ou janm wè nèg sa respekte fanm? Ap moute fanm, ap danse moute dèyè fanm, nou pa konprann nou menm. Kòm mwen menm m toujou plis an avan, m pa wont pou m di l pou m mande padon ankò. Paske si m te konnen misye se sa l te ye, m pa t ap boure tèt mwen. Lè m fin boure tèt mwen, m ap prale kòm ti pa ti pa. Gen yon lè di, yo, si n pa al Dubai la, la, y ap di se blofè n ye. M di, men kòman n pa prale? Ou gen 2 jet prive. Men dat w ap di m la kot pilòt la. Oh, ban m eseye rele pilòt la. Epi l gen nimewo pou tout moun. Oh, pilòt la pa reponn, pilòt la ap fè jaden nan mòn. Tande koze. Nèg ap di w madanm ni se italyèn. Ki bò? Ki kote? Yon italyèn, si gen 10 fanmi ki pi rich o Kanada, madanm ni se yonn ladann. Ki bò? Ki kote? Misye mennen yon italyèn ban nou Orlando. Mezanmi o, italyèn nan pa menm pale yon bon espanyòl non. Yon dam, yon fo grimèl wi. Mezanmi, pran pòz ap bagay. E wè m pa, si m pa pale, pa pè m fò, bro. I'm not afraid of you, man. Motherland. Nou pa met pye n atè pou politik. Nou pa met pye n atè pou djòl bòkyè. M pa nan bif a Jovenel Moïse, men m nan bif avèk New Order, sistèm 666 masisi an, sistèm madivinèz, Core Group, al bay pay, George Washington. Nou nan bif avèk Trump, enkanasyon kochon, reptilyen djòl santi, reptilyen demonyak. Nou nan bif ak koukoukoukous lan. Di blak ameriken yo, di nèg Lafrik yo, di tout ras, tout pèp nwa, lè a rive pou n pran desten nan men. Ayiti se kingdom isi. Se lè wa. Mete m mete m kanpe yon kote e mwen ap pran sou misye. M bat li nan tout sans. M bat li pou achiv, m bat li pou yit, m bat li pou byen kanpe, tout bagay nèt m bat pou misye. Sa vle di misye se yon ti ravèt nwa New York k ap bat kò l, ki bezwen fè non l nan game nan pa la pa zen. Men m pa bezwen fè non m pa zen paske m gen achiv deja, m deja, m gen achiv paske epòk lontan lè m parèt nan lekòl kay mè yo, depi w di men Djihad, m kraze lekòl la wi, pou kont mwen wi, avèk ti medam yo wi. Kisa misye fè? Tout moun panse Topson gen lajan. Tout moun panse l se bòs. Se pa vre. E fake k ap bay. Travay oubyen fè non, travay nan rap kreyòl, fè mizik, fè videyo, lè sa a w a pale avè m. M p ap janm ka reponn yon nèg.